machin, eksetera. Donk, m mache anviwon 30 minit a pye pou m ka rive kote m te kite machin mwen. Paske machin nan pa t, yo pa t ka mennen l ban mwen kote yo ta sipoze mennen l. Donk, e pou m montre nou, bon, sa se yon bis ki li menm k ap chaje pou Santo Domingo. La, mwen egzakteman nan estasyon bis ki pral Kapital. Ok, m ap raple nou mwen Elias Piña. Donk, m ap gade. E m sot kwaze genyen 2 kamyon ki yo menm ki deja rive sou fwontyè a. Men yo poko mete Ayisyen yo atè. Ok, donk, sa se ti machann yo k ap chache lavi. Ok, kòm dabitid, yo fè yon fason yo travèse. Epi, y ap degaje yo pou yo wè vrèman kòman yo kapab amelyore vi a. Donk, anfèt, se sa. M te vle ba nou ti update sa a. Donk, mwen menm nan yon ti tan, m ap gen pou m demare pou Santo Domingo. Donk, nou la, nou ap fè w viv kòman fwontyè a li menm l ap evolye. Donk, sa yo, se son de machin ki an liy, k ap tann tou pa yo pou yo antre nan estasyon e pou y al chaje. Donk, anfèt, Elias Piña se yon bèl ti kote kanmenm. Ok, se yon bèl ti kote. Mwen, m te ka rale sa. Ok. Bon bagay. Bon bagay. E donk, jan m di l deja, m te vle ba nou yon ide. M konnen au cours de la route, m ap genyen pou m rankontre avèk plis machin. Nou konnen nou nan peryòd depòtasyon, n ap gen pou n kwaze ak plis machin. M ap pran videyo pou nou, epi n ap jwenn yo tout ansanm. Donk, Dales pou Radio Télé C Plus, m ap kontinye enfòme n kòman sa ye. Donk, yon medya pa ka ret chita yon sèl kote, fòk ou ap mache tout kote pou kapab chache bon jan enfòmasyon, se pa moun ki pou ap di w. Donk, relasyon fwontalyè lan, li menm li toujou ap mache, petèt gen dwa pa genyen dwàn ki ouvri, imigrasyon pa ouvri pou moun yo menm yo tcheke paspò yo, tou sa pou yo vwayaje, men an tèm de kòmès, donk, moun yo ap bwase seryezman, ti machann yo antre, gen gwo kamyon k ap vin livre machandiz e k ap vin achte machandiz tou. Donk, m te tyen aske mwen pran ti enfòmasyon sa pou nou, pou m te kapab pote l pou nou. Donk, tout fwontyè yo gen mouvman ladan l. Dajabón, Jimani, la kote m ye Elias Piña. Donk, gen bèl mouvman, donk, antre Dominiken e Ayisyen. Donk, menm si w tande gen depòtasyon, men sa pa anpeche moun yo ki yo menm k ap chèche lavi, yo kontinye fè l. Donk, men se fin achte epi sòti. Sèlman, si yo wè ou se yon moun ki petèt ki genyen vizaj moun k ap vwayaje, pa egzanp, yon moun ki a malèt, yon moun ki avèk gwo valiz, bagay sa yo, yo kapab gentan rive dekouvri moun sa a, se pa moun k ap vin nan mache, sinon se moun k ap genyen pou vwayaje. Mentnan, sa k te pral rann nèg yo te kanpe m plizyè kote, ok, pou yo eseye tcheke m, piske m te genyen malèt nan men m. Alò, lè m di malèt, yon jèn valiz ki te gen ladan l ansanm de rad mwen, kamera m te nan kou m, tou sa, m te gen yon lòt ti valiz laptop ki pase nan do m. Bon, nèg yo gentan santi ke m ap vwayaje, bon, sa k ta pral pouse yo kontinye tcheke m tout kote m pase. Paske m ap raple w, m di w, sòti nan baryè a ki separe Ayiti ak Dominiken an, li menm, an swa, gon bourara ladan l. Machin, moto pa ka travèse, piske depi pòt la ouvri, tout moun yo ap degaje yo pou yo antre. Donk, machin mwen, kote l te ye a, pa t ka rive jwenn mwen egzakteman nan dwàn nan. Men kanmenm, yo te tyen aske yo voye lokalizasyon kote machin nan ban mwen. Donk, m te oblije pran malèt la, valiz, tout bagay nan do m. Epi m ap monte a pye, m ap chèche bon jan enfòmasyon, pale a moun, epi gwad yo menm, oubyen moun ki plase pou sa, te pwofite ap fouye m, kisa w pote konsa, sesi, sela, ay sa yo, mande dokiman, tou sa. Bon, ki se yon travay ki nòmal, yo dwe fè l, se travay yo, fòk yo fè l. Donk, m te mete m trè saj pou travay sa fèt, epi pou mwen menm m te rekipere machin mwen pou m kapab kontinye fè lawout. Donk, se sa. An gwo, se konsa pakou a ye. Donk, Toujou rete swiv Radio Télé C Plus sou tout platfòm nou yo, Facebook, YouTube, TikTok, Instagram. Epi, n ap kapab toujou kenbe w enfòme. Donk, otan de moun k ap chache lavi sou fwontyè a. Donk, mezanmi, si fwontyè yo ta fèmen, moun pa menm ka vin achte oubyen vin vann, bagay la t ap pi grav. Donk, ou ka di tout sa w vle sou Repiblik Dominikèn, men, si pa t gen posiblite pou yo vin achte oubyen vin vann, petèt sa te ka yon ti jan pi konplike. Se vre, ou ta pral di m, enben, sa ta pral ede yo pwogrese lakay oubyen fè yon seri de bagay. Pa bliye lakay ou anvayi ak bandi. Kote ou pral chita pou al vann, pou al achte, fè yon seri de bagay. Donk, ou vin pa ka jere mod de vi a an Ayiti. Donk, ou oblije kanmenm chèche wout fwontyè lan pou kapab vann de grenn bagay oubyen achte kèlke choz pou al revann epi pou kapab bwase sa w gen nan men w nan pou bay kay ou manje. Donk, petèt yon moun gen dwa pa dakò avè m avèk jan de analiz sa yo, men se yon bagay ki toutafè nòmal. Donk, si fwontyè a pa t ouvri menm pou kesyon mache, li pa t ap bon ni pou Dominiken, ni pou Ayisyen. Donk, si w vle w ka entèprete l jan w vle, men mwen di yon bagay ke mwen viv li e m swiv sa, malgre tout konfli ki te ka genyen, lè fwontyè a fèmen, li fè yon gwo enpak ni sou popilasyon ayisyèn nan, ni sou popilasyon dominikèn nan. Donk, m espere ke nou konprann analiz lan. Donk, nou ka toujou fè kòmantè, m p ap gen okenn pwoblèm ak sa, nou ka toujou dakò, nou ka toujou pa dakò, men mwen menm, m te tyen aske mwen di nou bagay la jan l ye a. Ok, n ap tounen pou yon lòt videyo. Non pa m, se Dallas Selexan. Nou toujou ap travay pou Radio Télé C Plus an Repiblik Dominikèn. N ap vini.